Pou reyisi. Èske w ka di m konbyen motivasyon ak travay pou l vini yon jeni? Menm granmèt jodi a pa konn konbyen tan l fè kòm apranti. Men konnen siksè se pou sila ki pa janm abandone. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. A wi? Hey! Di mwen, di mwen. Di mwen? Di mwen, di mwen. Hey! Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Di mwen, di mwen. Hey! Di mwen, di mwen. Tande! Pasyans se kle rekòt la. Tout sa ki gen valè pran tan. Travay pou tann jou pa w la. Devan siksè la pa pran tan. Se ou ki pou leve pou fè rèv ou tounen reyalite. Si w pa jwenn okenn wout devan w, trase youn. Hey, men konnen siksè se pou sila k pa janm abandone. BIC. Se pa tan ki pwoblèm, men se nou ki prese. M poko janm wè yon ti bebe ki fèt ak tout cheve l trese. Se pa dan ki pwoblèm, se jansiv ki poko pare. Donk gen pwoblèm lè bouda w ap pete kare. Se pa lavi ki twò kout, se nou ki mande twòp. M ap koupe kout met nan makout ak yon karyè pwòp. Jounen jodi mo pasyans pèdi fòm, men sa pa anpeche tizon dife di w kenbe fèm. Di m, kisa w panse fwa sa? Fameuse mo tizon dife. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Pa tande nou non. Di mwen, di mwen. Pa tande vre. Di mwen, di mwen. Di mwen, di mwen. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Di mwen, di mwen. Di mwen, di mwen. Di mwen, di mwen. Tande, ou dwe oze, eseye, tante, vanse, motive. Si w tonbe, leve, w echwe, pa pè rekòmanse. Gen 10 000 solisyon pou yon grenn pwoblèm. Tande? Gen 10 000 solisyon pou yon grenn pwoblèm. Oh, di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Hey, di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Chante non. Di m kisa ki bon. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Tande. Di mwen, di mwen, di mwen. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Hey, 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 hey. Aha. Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Kwè nan rèv ou. Hey! Fòk ou bat tèt ou. Kòman nou ye? Mwen, mwen kontan anpil. Mèsi anpil, Royal Promo, ki envite mwen nan entèvyou an. Nòmalman, franchman, se premye fwa m vin la, men m renmen enèji an, m renmen sa m santi an, m renmen akèy la. E se pa yon dènye fwa tou. Donk, se avèk yon santiman de jwa, yon lonè tou pou m la. Ok, mizik di m, di mwen, di mwen, sa ki bon, ak ki santiman, ak ki vi ou menm ou wè ki fè ou pouse ekri mizik sa? Ok, nòmalman, mizik sa, li se vrèman motivasyon pou mwen nan tout vi m e sitou nan albòm, nan tout albòm mwen ki fenk soti, premye albòm mwen ki rele Linivè. Mizik sa, li an kenzyèm pozisyon. Vrèman, li se yon rezime de pakou albòm nan. Ki vle di ke, pa sèlman pakou albòm nan, pakou atis lan tou. Kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi? Byen si, nou pran anpil tan nan wout, nou la lontan, nou pran anpil tan nan wout, men n ap reyisi kanmenm, paske mizik sa, mwen kapab di, mwen jwenn vibe lan avèk yon zanmi m ki rele Gamal, pandan l ap jwe gita, epi m baw pawòl la vini, m kwè n t ap pale yon sijè tou ki gen rapò a sa. Nou pran anpil tan pou n rive, men n ap rive kanmenm. Apre sa, nou gen BIC ki patisipe avè mwen sou albòm nan, ki ap bay konsèy avèk jèn yo, pou yo gen pasyans. Bon, gen anpil pawòl m ta ka di, men m di sa an atandan. Etanke atis, ekriven, kòman ou viv de evenman kilti peyi a? Monchè, mwen, mwen fyè anpil de peyi m e de kilti peyi m. M fyè anpil de peyi m e de kilti peyi m paske gen yon Gen yon otantisite ladan, gen yon orijinalite ladan. Donk, m kapab di ke mwen menm tou, mwen se fwi kilti la, kilti peyi a. Donk, gen anpil bagay nou pa vle di, men nou bay ti sa an atandan. M fyè de kilti. Kilè ou konte fè vant siyati albòm sa? Albòm nan, vant siyati la te fèt 15 desanm 2025. Donk li gen 3 mwa depi li vant siyati la fèt. Men nou konte fè lòt vant siyati pou kontinye pataje albòm nan avèk sosyete a. Si w gen yon dènye mesaj pou w fè pase avèk jenès lan? Bon, m ap di yo konsa, di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Ou bon, ou gen konesans, ou gen kapasite, menm si antouraj ou vle down ou, antouraj ou vle rabese w, ou kapab menm pwòp fanmi w, pa dekouraje. Depi w konnen sa w ap fè a li bon, aprann tèt ou, pèfeksyone tèt ou, fokis sou objektif ou, epi w ap reyisi baz. E dayè, w ap jwenn anpil lòt moun ki vle akonpanye w nan foli w lan. M pa ka di w gen foli, men gen anpil moun ki prè pou akonpanye w nan foli w lan baz. Donk, fokis! M se number one k ap akonpanye w lan. Mèsi. Premye bagay ke m vle fè, m vle di, m vle salye de medya sou rezo a k ap fè yon travay ekstraòdinè, e konpliman a travay sa k ap pèmèt ke popilasyon an ka okouran de sa k ap fèt. Kote nou ye la, m bezwen premyèman nou konnen ke nou nan lakou Ren. Ren se Rasanbleman pou yon Antant Nasyonal, se yon òganizasyon nan sosyete sivil la ki chita jou e nwi k ap reflechi sou kijan pou nou rekonstwi sèt nouvèl Ayiti. E nou sur et sètèn apati de notre culture, l'art, l'artisanat et tant d'autres choses, se youn nan mwayen pou nou kòmanse revalorize artizana, artizan yo, revalorize travay ke yo ap fè, paske se youn nan bagay ki ka atire touris. E a partir aussi, ce que j'ai remarqué, atis yo tou, a partir de tablo oubyen sa fè, yo ka rakonte yon istwa. E se poutèt sa nan Ren, chak branch ki pou pèmèt nou rekonstwi Ayiti a, nou pran tan nou pou nou valorize yo. Se poutèt sa jodi a, direktè egzekitif nou, Mesye Jimmy Albert, chak mwa, une fois par semaine, une fois par mois, yo reyini ansanm pou nou valorize nou kilti yo, valorize antanke Ayisyen, antanke sitwayen. Mwen, m panse ke nou gen responsabilite pou nou ankouraje travay sa k ap fèt la. E poutèt sa, direktè egzekitif nou ankouraje yo, e nou tout nou vin sipòte travay sa. N ap gade, nou gen de jèn la, nou gen moun antre de zaj, nou gen menm timoun ki la. Se beau à voir e nou konprann tou ke, e nou vin konnen tou ke se pa sèlman petèt nan vant lòt bagay, atis yo tou gen tablo, gen de bagay ke yo fè ki ka pèmèt ke peyi a, ekonomi peyi a. Si w gen yon mesaj ou ka voye bay responsab kilti yo, se kisa l ye? Ann kontinye valorize artizan nou yo, atis nou yo, ann valorize sa yo fè paske gen de peyi ki valorize yo e a pati de travay ke yo ap fè ekonomi peyi a vrèman ann ann valorize yo e se travay sa. Tout ceci pour dire que Mèsi. Ok. E jodi a ou nan aktivite jèn e kiltirèl, kòman ou menm ou viv de aktivite sa? Mwen santi mwen trè byen antanke jèn atis ki fenk ap devlope nan domèn nan e ke jwenn posiblite sa pou nou ap pentire tankou tout gwo atis e yo fè nou konfyans nan platfòm nan, yo pèmèt ke nou jwenn posiblite non sèlman pou nou fè sa nou santi mache, men yo moutre nou tout ABC nan penti lan tou, pou nou wè kòman nou menm nou te kapab mete sa ki nan tèt nou sou yon tablo. Ok. E, antanke òganizasyon, nou pa di politik, ki nan sektè ekonomi an, ki nan sektè, kòman ou menm ou viv de aprantisaj sa? Se yon trè bon aprantisaj. Oparavan, m pa t panse m t ap ka menm gen bon penso. Poutan, yo moutre nou fè yon seri de travay. Yo tèlman kòmanse alabaz ansanm avèk nou. Aktyèlman, mwen wè m antanke atis, m poko nan nivo ke m vle ye a, men m konnen avèk pèspektiv yo, avèk jan y ap montre nou yo, m ap rive nan dimansyon ke m panse ke m kapab ye demen. Si w gen yon mesaj pou jèn ki pral viv videyo sa, se ki mesaj li kapab ye pou yo? Mesaj mwen an sitou nan tablo an, m panse fò ta fon gade pou ta. ouvè li, m ap fè yon plizyè pou nou. La, se yon mache m ap desine. M ap gade ann Ayiti, tout sa y ap vann, se atè yo vann li. N ap gade nan mache yo, fwi yo N ap raple ke nou gen atis Djaga la nan kay la avèk nou, ki se yon tanbourinè k ap gen pou l ba nou de prestasyon, Ibo Yanvalou avèk Djamba. Mache yo kapab fèt sou tab de preferans, olye yo fèt atè, pandan se tan se manje nou pral manje. Donk la, m ap desine de panye kote peyizan yo fin soti avè yo an pwovens e ke yo ka vin enstale yo dan de mache, dan de tab de preferans. Pou nou fè l bèl, menm si l pa yon makèt, men fè l bèl, mete l sou yon tab de preferans olye pou l atè. Nou gen plizyè atis ki avèk nou. Nou gen Jean-Louis, Saël Richard, nou gen Flyta, nou gen Isaïe. Ou se yon jèn atis o nivo de 1, kòman ou viv de aktivite ke ou menm ou ladann jodi a? Donk se yon jounen ki ap ekstraòdinè. Nou gen de pafon ki disponib tou avèk pwofesè Luckson. Madam Techina, ou ka pote plim yo disponib pou nou, mete yo disponib pou nou silvouplè. Madam Techina. Ki mesaj ou ka voye bay ti jèn parèy ou ki ta vle vin aprann sistèm sa? Mèsi. Ou se yon jèn atis, kòman ou viv de aktivite joune penti Ren òganize jodi a? Se dezyèm fwa ke m ap patisipe, se yon plezi pou mwen pou m patisipe. Se yon trè bèl eksperyans ke m ap fè. Antre konsa m ap rankontre ansanm avèk lòt jèn atis pou kapab viv de moman ekstraòdinè ke nan yon lòt syèl ke. Men kòman depi lè ou antre nan sistèm aktivite sa, kòman ou viv de aktivite a? Anfèt, se yon trè bèl eksperyans. Tout sa ke ou genyen nan tèt ou, nan lespri w ap eseye repwodui sou yon tablo, e se vrèman ekstraòdinè. Pou mwen menm, se sa ke m viv, eseye eksprime sa ke mwen genyen sou yon tablo. Si ou gen yon mesaj pou jèn parèy ou yo ki pral gade videyo a e ki pral reyaji, se ki mesaj ou ka pase avèk yo? Anfèt, nou se jèn, toutan ke nou gen opòtinite pou nou kapab aprann yon nouvo, antre nan yon lòt sèk, se toujou yon lòt eksperyans, se yon bagay ki kapab ede nou antanke jèn rankontre avèk lòt moun. Se yon trè bèl eksperyans ke m t ap renmen pou lòt jèn fè, sitou nan Ren, kote ke yo akeyi nou, yo ba nou tout sa ke nou bezwen pou nou kapab fè travay la, e nou gen anpil bon pwofesè eksperimante ki ap travay ansanm avèk nou. Mèsi. Ma chérie, ou se yon atis ki ap dekri, kòman ou menm ou viv de joune kiltirèl Ren jodi a? Mwen santi m nan aktivite a e mwen santi m vrèman kontan pou travay ke m ap fè an kòm jèn ede jèn yo nan kilti e se yon bagay ke m vrèman renmen. E depi se jounen aktivite sa m santi m vrèman nan konfò. Kòman ou wè travay la pa rapò avèk eksperyans ou fè pandan ou la? Kòman mwen wè travay la pa rapò ansanm avèk eksperyans? Pandan ou la. M pa tèlman fin konprann kesyon an. Kòman ou wè travay la? travay jèn yo ap fè la. Donk nou pa ka fin di, nou pa ka fin detaye sòti an, paske jiri an poko fini. Men mwen santi se yon travay. Ki mesaj ou kapab voye bay responsab òganizasyon ren yo? Si w gon mesaj ou ta vle fè pase avèk yo, se ki mesaj li ye? Mesaj ke m ta vle fè pase a, m kapab di mèsi ansanm avèk yo menm ki chwazi ede jèn, pou fòme jèn yo epi pou fè jèn yo konprann kisa ki kilti lakay la. Mèsi. Se joune Ren Kilti Plis, ou menm etanke envite joune sa, se ki ide ou kapab pataje avèk nou menm pa rapò avèk joune sa? Bon, bonjour, mwen se Nathalie Julien, e m se yon envite de Week-end de l'Art nan Ren. E bon, kisa m te ka di? M te ka envite jenès lan e plis ye kòmsi rapwoche kilti nou. E nou gen penti, nou gen mizik, nou gen lòt bagay ankò, se de bagay ekstraòdinè, se la bote. Menm lè yo di la beauté est relative, men wè kilti, penti, dans, lòt bagay sa yo, se yon lòt bagay. Se kòmsi sa se nan san nou ye. Depi w wè Ayiti, ou wè kilti Ayiti, ou wè bote, se tout kòm, m te ka di w, se vas. Epi se enteresan. Donk mwen envite chak jèn k ap gade m la, konekte avèk kilti nou, yon fason ou yon lòt nou ka aprann, sitou nan ren, nan ren ka pase nan ren, epi nou vini, nou patisipe nòmalman, nou enskri nòmalman. Konsa tou nou ka kòmanse vini menm jan avè m nan jounen sa yo. Donk, se ti mesaj sa m t ap voye pou nou. Mèsi e à la prochaine. Ou nan kilti ren etanke jèn, kesyon pa w la, li p ap deranje. Kòman w viv de evenman ki sot pase tou dènyèman pa rapò avèk mouvman Ariana ki se jèn? Kisa ou menm ou wè, kòman ou wè jèn nan? Anfèt, mwen se Nicolita Jean. E mwen kontan jodi a la mwen patisipe avè aktivite sa. Men malerezman mwen pa manm, mwen pa sou fòmasyon, mwen se yon vizitè. Nou tout nou ka gade aktivite ki ap fèt, polemik ki ap fèt sou kesyon de Ariana, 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 e se yon trè bèl jèn ki vini avèk yon bèl inisyativ, byen si, plizyè inisyativ menm, epi ki arive ale Togo, ki ale patisipe nan yon jwèt ki se House of Challenge. Epi, m panse ke Ariana se yon sòt de modèl pou kèlke jèn, paske li trè jèn, pou kèlke jèn ki ta vle evolye nan milye ayisyen. Paske nou konnen gen anpil jèn ki pè peyi a akoz de ensekirite. Gen anpil jèn ki ta anvi ekspoze talan, men ki pa kapab malerezman, paske yo pa jwenn ankadreman, byen si. Epi nou gen Ariana ki yon figi piblik, donk m panse yo ta dwe gade kote sa, pa sèlman gade buzz, men gade polemik, men gade diplomasi ki ap fèt atravè de sa ke l ap fè. Donk, mwen di, mwen felisite l pou sa ke l ap fè, paske l ap ankouraje tout jèn pou yo te ka montre kilti peyi nou, tradisyon nou, eksetera. Donk mwen menm mwen se jèn tou. Donk nou tout, nou pa ka limite tèt nou. Donk nou dwe kòmsi travay an ekip epi pou nou chak pote yon bagay pou peyi an, e konsa pou peyi an ka vin chanje travay, pou yo travay pou nou lèl Ayiti. Èske w panse Ren Kilti Plis e Ar yo, èske w pa panse ke yo ka lanse yon tip de konkou konsa, menm jan House of Challenge lanse konkou, èske w pa panse nou menm anndan nou pa ka fè l? Men byen si nou ka fè l, byen si, paske nou pa ka limite tèt nou, paske nou ka remake sa nan jenès ayisyèn nan, ou konnen yo limite tèt yo, yo toujou ap di, èske si m fè sa, èske m ap rive, èske si m fè l, èske sosyete a ap aksepte l? Men dabò, Ok, n ap tann konsiy. Oh, excuse. Dabò, ou dwe fè yon bagay k ap parèt yon imaj de marque pou peyi an. Paske ou pa ka fè yon bagay pou nan lide pou pote yon imaj pou peyi an epi pou li pa bèl. Donk, avan tou, se yon bèl bagay ki gen kreyativite, ki gen orijinalite. Paske fò souvan nou ale akiltirasyon an, kote nou pral imite des jeunes, men ki pa gen rapò avèk kilti peyi. Sepandan, m pa di pou yo twò rete nan milye ayisyen an, sa ka rive yo ka pran yon lòt a lechèl entènasyonal, yo ka wè yon jèn, yo pran l kòm egzanp epi kòm modèl. Men sepandan, si nou plis montre bèl bagay ki lakay nou, bote ayisyen an, tradisyon yo, gastwonomi, ensi ke kilti la, paske nou tout, nou prèske nou tout nou gen talan, kanmenm nou pa ka kite talan sa yo kache. E se jèn yo ki se lespwa peyi an, se jèn yo ki pral fè peyi an chanje. Donk, de ce fait, kisa pou n kache? Donk, emansipe nou, ouvè kò nou, fè aktivite, se pa sèlman etranje ki pou fè aktivite konsa epi pou yo wè peyi an. Donk, nou menm nou ka travay ansanm. De ce fait, pa dekouraje. Si w gon mesaj pou òganizasyon Ren Culture Plus, se ki mesaj l ap ye? Anfèt, mwen gon bèl mesaj pou yo. Avan tou se ede jèn yo konn kiyès yo ye. Paske gen anpil jèn ki pa konnen kiyès yo ye. Gen anpil jèn ki poko konn sou ki chimen pou yo ye, ki wout pou yo fè, genyen ki bloke e genyen ki bezwen èd. Avan tou se ede yo konn kiyès yo ye. Ede yo chèche, al chèche nan rasin yo pou yo wè kisa ki talan ke yo genyen, ki travay. Mizapa de atis ke nou genyen nan kay la k ap fè de tablo pou nou, n ap raple ke envite yo tou y ap gen posiblite pou yo fè èv jodi a atravè konsèp Ego Plim Men. Ou konprann sa, nou menm se pwogram prezante nou konsèp Plumen, e sitou avèk dè envite ki pral gen posiblite pou yo fè dè zèv tou. Pandan ke atis yo ap fè dè zèv, gen envite yo tou. Jounen Ren Kilti Plis. Jodi a, a ki santiman jodi a ankò nou kapab fon ti pale de Ren de la Kilti? Bon, m pa gon santiman jodi a, men m toujou gon santiman menm chak jou. Donk, chak nwit, pou ke m pale de la penti, la skilti, rekiperasyon, eksetera. Ok, e dezyèm edisyon Ren Kilti Plis, vle di. Week-end de l'art. Wi, ok, Week-end de l'art, Ren Kilti Plis, vle di kisa pou ou menm? Week-end de l'art, se yon aktivite ke nou mete pou pèmèt ke atis yo, yo rankontre e amatè e avèk dè pwofesyonèl pou ke non sèlman yo dyaloge e yo kreye ansanm e pou pèmèt ke nou jwenn yon solisyon e avèk kriz n ap travèse a. Donk nou panse ke dyalòg vrèman enpòtan e nou kwè vrèman nan kreyativite. E kreyativite a, nou panse ke se nimewo 1. Donk Ayiti bezwen e l bezwen pou yo ankouraje, ankadre e sa ke n ap fè. E m panse ke se sa k pral pèmèt ke donk nou rive nan sa yo rele yon peyi ki k ap emèje vrèman. Donk si nou pa, nou gen dwa kreye, men si pa gen ankourajman de la kreyasyon, donk nou panse ke nou gen dwa pa rive kote ke nou vle ale. Donk se pou rezon sa a nou kreye aktivite sa a, pou ke nou rankontre ansanm, poze de pwoblematik e jwenn de solisyon ansanm. Èske se premye edisyon ke nou menm nou gen oubyen pale nou de edisyon yo? Non, non. Jodi an se dezyèm edisyon e premyè edisyon an donk li pase deja e nou kwè ke dezyèm edisyon an ap yon siksè menm jan a dezyèm avèk premye dezyèm edisyon an ap yon siksè menm jan avèk premyè edisyon an paske kreyatè yo la epi jounalis yo donk la epi gen anpil moun ki pral vin vizite menm jan sa te fèt avan e m panse ke se yon reyisit. Si w gon mesaj pou ta fè pase, se ki mesaj li ye? Bon, yon mesaj pou m di ke jodi a nou kwè ke lajenès 2000 y ap pale a, donk gen anpil bagay k ap fèt, men m kwè ke kounye a se otorite yo ki pou fè travay pa yo. Men lajenès, mwen kwè ke yo kòmanse vrèman fè travay pa yo an, e m kwè ke se otorite peyi a, e m kwè ke Leta dwe rantre tout bon vre nan kreyativite peyi Dayiti. Mèsi. Ekstraòdinè, e m santi m vrèman, mwen kontan, m santi m byen paske m ap gade jèn yo la k ap pwodui. Paske okòmansman, anpil ladan t ap mande, èske m ap kab travay? M di wi, nou ka travay. E nou te kòmanse ap montre yo fè dè fòm. E m t ap montre yo kòman atravè fòm yo, ou ka gen kèk objè ke ou ka fè apati de fòm yo. E se konsa nou t ap trase dè fòm, montre yo trase sèk, rektang, triyang, avèk fòm sa yo. Chak fòm ke yo trase, epi nou reyalize dè desen avèk yo. E se konsa mwen kòmanse Natimòt ansanm avèk yo. Donk, m te montre yo kòman yo ka fè dè gwoupman, kòman yo ka fè yon konpozisyon, pou yo ka pran plizyè eleman pou mete oubyen plizyè fwi, pou mete yo ansanm pou kapab fè yon konpozisyon. Donk, kounye a la, ou wè tout ap travay la, tout ap travay, donk yo met men la, y ap travay. M santi m vrèman fyè. Atansyon tout moun. Ok, jodi a, èske se premye edisyon nou, se konbyen edisyon nou pase deja pa rapò avèk kilti? Bon, pou Week-end de l'Art, se dezyèm edisyon nou, Week-end de l'Art. Men chak samdi nou travay la, ok, chak samdi nou travay, men nou toujou gen yon samdi ke nou konsakre pou Week-end de l'Art, kote ke tout moun ap pwodui, kòmsi yon kreyasyon lib pou tout moun. E kòman jèn yo, yo viv aktivite sa? Bon, se yon bagay yo vrèman pran a kè paske m panse ke antanke jounalis w ap wè ou pa jwenn sa, prèske pa jwenn sa. Donk, sa fè lè m te rive la, yo te fè apèl avè m, m te vini la, m te vrèman, mwen menm pèsonèlman m te pran sa a kè paske m gen lontan m pa viv jan de aktivite sa avèk jèn yo. Donk yo menm lè yo vini, yo vrèman, yo wè ap manyen penso, y ap fè desen, y ap penn, donk yo vrèman santi yo dan le ben. Èske aktivite sa se sèlman nan komin Dèlma oubyen èske se nan tout 10 depatman nou menm nou gen pwojè sa? Bon, m panse se yon pwojè ki a lon tèm, m panse ke l ap pran tout depatman yo. Men pou le moman se isi a nou ye nan Dèlma, nou kòmanse avèk pwojè sa. E si w gen yon mesaj pou w voye bay jèn ki pral viv de aktivite sa, se ki jèn, se ki mesaj li ye? Bon, mesaj ke m ka voye avèk tout jèn, tout jèn yo, m kapab di yo rejwenn nou, paske se vre ke peyi a n ap travèse yon moman difisil, men tout bagay pa fini vreman ok, donk avèk art lan gen posibilite pou nou reveye nou, donk paske art lan li menm se m kapab di w ap gade nan tout lekòl yo di aske fòk gen art, paske art lan se li pèmèt aske ou reflechi, donk si gon timoun nan gon pa ka aprann lekòl depi l kòmanse fè art w ap wè ke konesans la oubyen lespri l ap reveye pou l kapab travay. Donk nou envite tout moun vini, vin fè art, paske lavi a pa fini vrèman, avèk art lan nou kapab lanse peyi an e fè pale de penti a, kèlkeswa kote nan mond lan ou ta pase pou yo pale de penti ayisyèn nan. Mèsi. Fon ti imaj tablo la, imaj tablo la. Ap tout fò sa konsèp, paske li melanje. Sa, li devan oubyen dèyè? Dèyè li ye, paske li wè fè l pi piti. Si l dèyè, li sipoze tonbe la konsa. Anwo li bon. Non. Se kòmsi ou fè yon sòt de silwèt. Wi, men fò moun nan pran bon fòm, bon pozisyon.